Ou pa t kraze yon kalson, non? Oh, non, non, non. Ah. Non, paske lè w ap dechire kilòt la, kalson pa t pete. Paske lè w ap dechire kilòt, men, lè w swaf yon kilòt, m pa bezwen di w anyen, non. M pa menm veye bagay konsa. Ou pa menm gade sa menm. Ou pa konn si l te pete, si l pa pete. Antouka, dechire kilòt. Dechire kilòt. La formation de Top Digital. Mizik sa, kòman w te enspire l? Se yon mizik ou ekri oubyen se yon mizik ou te repran? Vwala. Se yon slogan m te renmen di lekòl. Ok. Vwala. M pa di w e la pou jwenn, e la pou jwenn bagay yo. E nan emisyon sa w ap byen pase aswè a. Paske w ap pale kreyòl lang ou. Lang manman w ap lang papa w. Lè w ka pale kreyòl, w a konprann, di yo sa. So e de la ke nou t ap entèprete yon mizik epi mizisyen yo di m, monchè, fòk ou met yon nouvo touch ladann pou ke yo ka wè ke vèsyon sa a se vèsyon pa nou. Donk se de la etan m te di a. M te gon slogan m te konn di nan klas lan ki te konn mache anpil, ann eseye di l la. Epi m di nèg yo, a chak fwa m di ki konpa sa a, n ap reponn sa s on konpa dechire kilòt. Epi men ni, nou fè li, epi gras a Dye l mache, epi. Ou genlè gen slogan nan men w depi w lekòl, ou se yon moun ki te vrèman fawouchè. Ou te konn bay ti fawouch wi, si m byen konprann. M santi sa nan bal ou yo, lè w yon kote byen timid dans le petit coin à côté, men lè w sou sèn ou se yon lòt bagay. M remake sa wi. E m toujou di sa, de nature, m pa renmen pale twòp. Trè poze. M trè poze. So, m renmen m plis wè m tankou lè mwen pa sou stage an, m tankou yon Clark Kent, epi lè mwen sou stage an, m se yon Superman. Yeah, Superman. Superman. Di yo sa! Di yo sa! N ap sonnen yon lòt jan. E se lè w te gen yon kesyon pou Tian Tito, ou mèt kòmanse prepare mikwo wi, met granmoun sou ou. Ok. Poze Tian Tito kesyon an, epi nou pral akeyi la bèl, m p ap di non l, Eurydice. An m di l pou ou mwen menm. Aswè a m santi m fyè, m gon pakèt bèl moun avè m, pakèt gason santi bon nan kay la, pakèt gwo moun, se sa Kayimit FM lan. Je salue l'homme qu'on appelle Don Dedon.